Good morning guys, good morning mes amours, mes baby chériture. Maten an m leve m di poukwa pa m pa pataje yon ti videyo ansanm avèk nou. Nan kisa m fè nan maten avan mwen al fè yon ti egzèsis e an menm tan tou mwen ap pataje ansanm avèk nou 3 bèl e gwo egzèsis guys. M ap ba nou eksplikasyon pi devan lè n rive nan pati sa yo. So now, jan nou kapab wè, m ap bwose, m bwose rapid, anmwey. M gentan fini. Oh my gosh, m gentan fini, ok. M ap lave vizaj la, mezanmi. Anfen, pare m, so, se pou m ka ale fè egzèsis yo sèlman. Epi apre, pou m retounen benyen. Ok, guys. Ooh, anan tifi. Waw, waw, men vant lan, men vant lan m bezwen voye l ale a. Tout moun di m pa wè gen vant, sesi, sela. Ok, bref. So, sa se rad ke m pran pou m kapab mete, pou m ka fè ti spò mwen, guys, ok? Oh, finalman, m pa kwè m ap mete kòsaj ble a vrèman, m p ap mete ti mayo ble sa, m ap chanje li. Ok, da da da, m ap gade mwen. Si w pa renmen tèt ou, guys, kiyès ki pral renmen pou ou? So, m pran desizyon kounye a la pou mwen ka post pou nou souvan, souvan, souvan. So, mwen chwazi mete ti wouj la pito. Pou m kapab gade vant lan, paske lè w ap fè egzèsis, fò w gade kò a, pou anvi fè yo toujou, guys. Ok, so. Mommy, mommy. Yes, baby. Kounye a m ap gade kò mwen, timoun, m ap gade, epi m di, ban m fè yon ti egzèsis, ban m fè yon ti detire kò mwen. Ou konprann? E men se konsa ke m fè li. Yes, yes, ok. Fò toujou fè sa avan ke w kòmanse. Ok, detire kò a. Krake zo, kloup, kloup. Yeah. Ebyen, jan nou ka wè la, se ti mouvman sa yo m genyen. M fè, tout ti zo m ap krake la, guys, m p ap ba nou manti. Avan m kòmanse, li te kapab 6 è di maten, 5 è pral nan 6 è yo m kwè. Epi tout moun ap dòmi, epi mwen menm m di ban m fè ti videyo sa pou nou. Ok, so nou pral kòmanse pou premye egzèsis lan. La, jan nou kapab wè an, m ap montre nou ki pozisyon pou nou fè l. Pou nou bese. Wè, m ba nou do mwen pou nou wè jan m bese. M pa bese nèt e m pa ret kanpe. Ok, now, n ap fè egzèsis sa. Jan nou wè m fè l la, wouch, timoun. Egzèsis sa pa tèlman travay yon sèl bagay nan kò, yon sèl pati. Li travay do, li travay vant ou, li travay senti pou fè l fen, epi li travay dada a tou. Li travay dada a tou, guys. Ok? Nou kapab wè jan ke m ap fè mouvman ansanm avèk li, e gade janm yo tou. Li travay yon pakèt bagay nan kò nou. So, si nou kapab fè egzèsis sa, nou kapab fè l 100 fwa. 100 fwa nou kapab fè li. N ap kontwole 1, 2, 3, 4, n ap fè l rive jiska 100. Epi nou bon. Se 3 sèlman egzèsis m pote pou nou. Si nou fè li chak jou, oh my gosh, mwen menm, m ap kontinye fè li epi n ap wè rezilta a. So, m p ap bay vag. Ok? So, m ap gade kò a tou, m bouke, m ap pran ti souf. Ouh, m gentan cho. E li di, li bon. Ok, nou pral pati pou dezyèm egzèsis lan la, guys. Se nan mi an ke n ap apiye pou nou fè l. Ok? M ap chache pozisyon pou m ranje kò mwen, jan nou kapab wè. Pou m ka fè l byen, pou l sòti byen. Sa bon anpil, men se vant ou ke l travay. Ok? W ap kontrakte vant lan, ou bese. Ok? Epi w ap fè l egzèsis sa. Si w kapab fè li 50 fwa. 50 fwa, ok? Ou fè 150, ou fè l pandan 3 fwa. So, w ap fè 50 konsa, epi apre ou rekòmanse ankò, ou fè 50, apre ou rekòmanse ankò, ou fè 50. Guys, ou p ap gade vant ou ap anestezi, ou p ap santi l, men se sèlman vant ou l ap kase, ok? Ok, guys. Nou prèske fini, nou wè jan ke m fè l lan. Byen bese mwen, ok, m kontrakte vant lan, ok, m pa kenbe do m dwat, epi m ap fè egzèsis la jan nou wè a, ok. Bon, m gentan fini paske li di, li vrèman di, men nou konnen pou n jwenn rezilta fò n travay di. Ok, guys, so nou pral pati pou twazyèm egzèsis la. M ap gade ti kò a. Wouch, manman. Hey. Men fanm nan. Yes. Ok, guys. Twazyèm egzèsis lan, ok, ki se chita atè pou li, atè, atè. So, m chèche pozisyon. Kamera a twò wo, m ap mete l atè. Ok, guys, nou pral wè kounye a la. Sa vrèman bon. Ok, nou wè ki pozisyon ke m pran. M pa rete dwat, m kontrakte vant lan. Epi m ap fè egzèsis sa. So, nou kapab fè sa 30 ladan. Nou kapab fè 30 pandan 3 fwa. Ok? Chak maten. Se sèlman 3 egzèsis sa. Chak maten, chak swa. M bliye maten e swa. Avan dòmi, lè nou fin manje, pa nan manje ankò, epi lè nou leve le maten, san nou poko manje a, epi nou fè egzèsis la, ok? Sa vrèman bon. Timoun, nou fini. Ok, so videyo ap twò long, nou fini, mwen fè yon ti detire ankò. Bla, bla, bla. So, guys, m espere ke nou enjoy ti videyo a. So, pa bliye pou nou, si nou vle plis toujou, m ap pote pou nou, e pa sèlman egzèsis, gen lòt bagay m ap pote, sa m fè nan jounen mwen, guys. Anfen, m renmen nou, ok? N a di mwen kisa nou panse de egzèsis yo, si nou renmen l, si nou ap fè li, epi konsa m ap pote tout, m ap pote pou nou toujou. Yeah, sa se mwen menm, ok? Kounye a m pral benyen, epi m ap gade kò a, guys. M ap gade dach la. Ay, ay, ay. Men ni. Wouch, men ni, men ni, men ni, men ni. M ap vire. Fò renmen tèt ou, timoun. Renmen tèt nou. Si nou pa renmen, pa gen pèsonn moun ki pral renmen pou nou. Se nou menm pou ki renmen tèt nou an premye. Fè tèt nou plezi. Fè kè nou kontan, ok? La m fini. M ap gade vant lan. M pa wè lè pou vant sa voye. Kòman m te ka di sa? Retire kò la. Bye, guys.